guys, kòman nou ye jodi a? Mwen menm avèk sista m soti Dèlma. Nou vini Laplèn, nou vin fè yon prank sou sista m. Sista m pral di l li bay mari l manti pou nou wè reyaksyon l. Ann swiv mes amours. Nènèz? Nènèz, kòman fè w eta sa, pitit? Ki eta? Kòman ke w fè tripotay konsa? A pa ke w rele mari m, ou di ke mari m se yon bouz. Mwen renmen Mèlni, se pa. Apre sa, ou di l konsa ke lè mwen te Dèlma ansanm avè w, se pran pran nèg agoch, pran nèg adwat. Mwen renmen Mesye Junior, e pa vre. Mesye Junior pa janm di yon bagay konsa, m pa konn Mesye Junior pa janm di yon bagay konsa. Ou wè, se pa sè m ou te ye, m ta flanke w yon kalòt. Mwen menm konn pale a Mesye Junior, konn lè m moute anlè a. Wi, sa l di. Bon Nènèz, bon se sè m ou w ap kraze fwaye m. W ap kraze fwaye m. Mwen menm ki bò Mesye Junior konn sot deyò. Ti sè m ou w ap kraze, w ap kraze fwaye m. A bon Mesye Junior pa janm sot deyò menm nan pale pa konn nan pale a Mesye Junior. Pale pale a Mesye Junior. Se lè m konnen n ap jwe kat deyò a nou tout ansanm nou pale a Mesye Junior. Mwen menm e pa vre Elnis mesye ou konnen m Elnis manti. Mwen menm e pa vre e pa vre. Mwen menm mesye Junior e pa vre. Elnis ou te la ou te la lè m t anlè a e pa vre mwen menm mesye Junior di. Mezanmi Nènè se yon prank. Cheri se pa vre. Prank lan se yon mezanmi. Nou prank sista m. Nou wè kòman l fache? Nou prank sista m. Sista m fache paske mezanmi. Se pa vre, se pa vre. Se pa vre mon amour, se pa vre. Nou wè sista m fache mezanmi. Ekri pou nou di m kòman nou wè kòman kè. Ok. Se pa vre, se pa vre.